Èske lè m pran yon lòt nèg oubyen lè m pran yon lòt fi sou mennaj mwen, sa vle di ke kapasite m monte pou sa? Èske lè m nan yon relasyon avèk yon moun epi mwen gen yon lòt moun akote, sa vle di m gen plis respè pou sa? E èske tou, pandan mwen gen madanm pitit e mwen bay yon lòt fi manti oubyen m bay yon lòt? E èske tou, pandan mwen nan relasyon avèk mwen bay yon lòt fi manti jis pou m ka pase yon tan avè l, sa vle di m jèn jan? Repons lan pou mwen menm, se non. Bay yon moun manti, se pi gwo erè ke yon gason te ka fè nan vi l. Se pi gwo mal yon fi ka fè tèt li nan vi l. Paske moun sa ke wè w ba l manti jodi a, si se yon moun ki gen konprann, si se yon moun ki trè frajil, manti sa w ba l lan se dènye manti w ap bay paske sa w ap bay aprè sa yo, youn p ap verite. Kòmanse sou mwen menm, m trè frekan, m trè danje e m trè frajil nan sans sa. Ban m manti jodi an, se kòmsi pou fè 7 jou w ap m pa asepte manti menm pou yon segonn. E konsa tou, m ap chèche konpli tèt mwen, konprann tèt mwen osi, jis pou m jere emosyon. E m pa vle bay moun manti menm pou yon segonn. E de menm tou m pa renmen moun ban m manti. Ban m manti, se kòmsi w te asasine m. Menm si m konnen asasine yon moun, ou ka panse se lè w tiye moun. Se lè ou fè moun nan sa ki mal yo. E poutan non. Asasine yon moun se menm jan ke w te ka bay moun nan yon manti. Pa bliye pwovèb kreyòl la di w, moun ki di men koulèv la, se li ki tiye l. Se pa paske w di m men koulèv la epi m tiye l, ki vle di w tiye koulèv la. Ou ban m manti, se ou ki libre. 20 an, 30 an, manti sa yo ap, ou kapab viv, men manti yo ap toujou la. Pitit ou yo k ap grandi a, epi zansèt yo k ap grandi a. Chak fwa m rankontre youn, m ap toujou sonje manti yo te ban m. Mèsi. Si w konprann, w a konprann. Si w pa vle konprann, fè sa w vle avè l.